bon sa pou m fè la, mesye? Monchè jennonm, kòman w ye? Anfòm wi. Ou pa wè pyès mwen? M pa ka viv san li non Jenny, se li pou m ta wè devan m tout kote, tout tan. Se avè l m ap pede panse. Lè m di sa ki Èske w wè danje timoun? Sa twòp plede di m pasyans, pasyans, se kòmsi mwen e nan tenten w ap pase m, pran figi m pou pase m. Kèt moun, m gade tout kote m pase, m ap mande piti sa li pa kay mwen. Tout kay mwen. Tann sa k mete m kanpe la? M pa fòt men cheri, bagay la m t al achte, ou konnen gen blokis nan lari an, sa k fè m pa rive a tan. M swete w deja pa genyen pou sa. Apa e nan sachè nwa w pote l? Wi, ou konnen, bagay m ap pot pou madanm mwen cheri, moun pa oblije wè l, m oblije pote l nan sachè pou w cheri, sa deranje? Ah, ban m gade! Un bizou sèlman cheri. M pa renmen sa. Oh oh. Sa sa ye la? Sa w te mande m nan cheri? Sa sa ye pyès? Pa wè sa figi m tande monchè. Fò m pran pou men. Mwen gen dwa dekouraje w. Dezole, w poko pèsonn. Se mwen l fè m mal. Sa k genyen menm? Ban m chita avè w menm. Monchè frè m, sa w konnen genyen? Eksplike m ou poko di m paske m pa konn anyen menm. Demwazèl lan menm, li te mande m yon leson. Sa l te mande w? Pase m nan tenten kounya. Ok, ok, mèt ann ale. Mete konsa byen frè. Fò n trennen menm si. Kounya frè, ou konnen ti nèg p ap travay menm. Fon fason m pote sa pou li menm. Se jis m te ka fè madanm mwen plezi menm. Men li pa t ka konprann sa menm. Li ban m kout li menm. Ou konnen sa vrèman fè m mal frè. Ban m di w bagay. Li ba w kout li se vre menm. Men w viv ak sa w genyen frè. Li pa pran l menm. Wè jan w ap fè chen nan pye l la. Ou gen dwa met nan tèt ou frè, on lòt nèg li genyen ki ka ba li frè. Se chache on lòt moun menn, lòt moun menn pou viv jan w ye a menn. E menn fanm sa yo menn e cheran yo ye baz, e kout 1000 dola, 2000 dola, e si w ka bay 2000 dola. Pran Elez vann. E meriken wi Elez vann. M pap kache w frè mwen. E baz. Men sa se yon fanm m renmen anpil wi. Men pou renmen l la fò w gon lòt wi baz. Ou pa fè l deja. Monchè frè m, m pa ka rete non menm. Men mele sa wi baz. Monchè ale, men ok. Ya. Bonjou. Pa rele m cheri, kòman w ye? Ah, Pa gen cheri ou fèk vin la dat map tann ou la ou fèm kanpe la lontan ou pa janm vini. Men mwen kòman te di w menm. Jodi a m pran desizyon m al m tap pran kote map prale la. Ou serye? Bonswa madam. Ou wè kiyès mwen? M pa tèlman konnen. Jennonm ki te kwaze avè w anba ki te mande w kote Kòman w ye la? M la, m te di m te konnen w kay anba. A yon bòs m ap travay. Kijan yon bòs w ap travay la? Wi. Kijan de bòs, bòs tèt oubyen bòs mason, m pa konnen kèl bòs. Yon bòs. Sa vle di, m se tankou yon klan nou genyen. Oh! Misye sou tèt mwen, a vle di m ap travay a bòs la. M pa ka konprann kòmsi w ap travay a yon bòs, sa vle di w antre nan bagay gangster? Alè se nan bagay sa bro, e li gen sou kounya la, ladann li ye la, a bòs la m ap travay, m pral mete kote m ap travay la. Oh, franchman m sezi wè, menm tèt mwen, tèt mwen tèlman gentan ap fè m mal, men zye m gentan ap kouri. M pa konprann nou menm gason ayisyen, wè lè fi vle viv ansanm avè nou, nou pa janm konprann sa. Sa vle di kounya la w al lage foure tèt ou nan bagay vòlè, kounya la w ap vin di m ou pral montre m travay, sa vle di tout pasyans mwen t ap pran pou m vle viv ansanm avè w ak sa w genyen. Ou pa konprann sa tou? E pou ou m antre ladann. Pou mwen m antre ladann, ou pa tande mwen te vle viv ansanm avè w ak sa w genyen se piti ki fè gwo. Cheri wè, e poutèt ou menm ki fè m antre nan bagay sa. Ebyen ok, degaje w rete nan bòs ou, mwen menm m pa konnen. M pa konn ki jan de bòs. Ou te bezwen konn kote m ap travay la, m pral moutre w li kounya la, gad kòman w kanpe, gad sa w ye. Franchman ou fè m sezi wi. Bòs. Ou te pran bagay la mwen an? Ya, m te pran l wi, men m panse w t ap gentan vin tcheke l nan men m, m pa two. Non, m pa t gentan, e sa k fè, e sa k fè w wè m pa pran l la. Ebyen w ap tou mete l la? An m mete l. Bon, anrejistre li. Ou kapab? M kapab, mèsi anpil. E konnen m pa konn sa w fè pou m la. Ya. Ebyen ok, mèsi. Dakò. Yon lòt fwa? Dakò. Ya, m swete w jwenn li. Ebyen ok, mèsi. Dakò. Antoulèka frè m, mwen menm m pa annafè avèk gangster, mwen menm m ale kite w nan dosye w poukò w. Ah cheri, ou se w wè li. Wap byen viv byen ak moun nan, gade kòman l kanpe. Ou wè lavi sa? Lavi sa se yon bagay ou pap janm kapab konprann. Li mande m yon lis, m pa ka ba li l, e sa l fè m. Sa sa ye la? Sa w te mande m nan cheri? Sa e lis? Pa wè sa figi m tande monchè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M pa pi mal, e ou menm? Sa fè lontan m pa wè w. Eugénie, sa w regle? Ah mwen la. E se yon bagay mwen t ap regle. Sa fè w pa janm wè mwen. E vre? Wi. Sa vle di yon bagay w ap regle, pran tèt ou, fè m pa janm ka wè w? Ah wi, ou vrèman enpòtan pou mwen. Oh, konsa moun gen zanmi Eugénie, ou pa janm rele m, ou pa janm ekri m, ou pa janm vin wè m? Ah, se pa sa sèm. Sa nan, m te di m te gon bagay ki te vrèman enpòtan pou mwen. Sa l ye? Ah, ou pa bezwen konnen. Pandansetan, kòman mennaj ou ye? Oh pitit, m pa janm tande nèg sa. Li pa janm ekri m, li pa janm rele m. Li abandone m. Oh oh! Kòman l abandone w la? Oh, se jan m di w lan wi. Jan w te damou nèg sa? Jan w tande a sè m. Ebyen, sa vle di kounye a kiyès ou wè k gen rezon la? Ou menm, paske lè w t ap pale ansanm avè m ou te di m konsa ke m pa sipoze al damou yon moun konsa, men kiyès misye ye, m pa sipoze damou l etou. Mwen menm m pa t kwè, se li menm ke m te wè. Wouyy madanm kòman w ye? Mwen byen wi cheri, sa kap fèt? Anfòm wi kòkòt. Sa k regle menm? Bon kote mwen la m poze m cheri. Jan w gen bèl konsa? Ah pitit ou konnen. Mare w sou kè w. Ah pitit o. M se yon m jwenn moun pa m nan pitit. Pa bon m. Wi pitit. Serye? Wi. Banm zen pitit, banm zen. Pitit. Ti gason k ap mande nan lari, m te rankontre ansanm avè l. Yon ti gason k ap mande nan lari? Oh wi. Yon ti gason k ap mande nan lari ou vin di m ou jwenn moun paw la, ou jwenn moun paw la pitit sesi se. Wi, men m pa wè sa se yon pwoblèm. So, si m wè moun nan chwazi l ap mande nan lari, li pa chwazi fè yon lòt bagay, li pa chwazi koze yon seri de bagay. So ke, so li se yon bon moun. Oh! An lè yon moun ap mande nan lari, li se yon bon moun, l ap sal repitasyon w. Mwen menm, antanke mwen, m ta reponn yon moun k ap mande nan lari pou mennaj mwen. Ban m di w yon nòt. Ya. Ebyen, m pa ka di anyen nan sa non. Sa ke w te renmen mari w, kounye a ou jwenn li, kounye a l pa rele w. E ou chache konnen ki kote li ye. Mwen, bagay sa pa enterese m. E sa m te gen pou m di w la, m di w li deja. Lè m t ap pale ansanm avè w de nèg la, ou te mande pou bat mwen. Mwen, bagay sa pa, m pa rantre nan bagay moun. An Jenny, konsa w wè l? Jan w wè l la, cheri, konsa m. Konsa w ye? Wi, paske lè m t ap pale w de nèg la, ou te vle voye m anlè. Kounye a. Bon, sa vle di m di w yon bagay konsa epi w pa menm pa. Poukisa sa w ap di konsa ou? Ou pa menm ban m yon mo ankourajman men epi w ap di m tout bagay sa yo. Oh non, Jenny. E poutèt sa w ap di konsa ou pa janm ban m nan? Franchman, Jenny, m pa t panse sa pou ou. Se vre? Sa vle di m di w yon bagay konsa menm sezi w pa sezi, sa vle di sa pa rive sou ou? Pou m al sezi? Oh! E poutèt sa w ap di ou pa janm wè m nan? Wi, Jenny, e poutèt sa m. Ou te swete m ap fè lòt radòt nonm ou an? M pa janm wè w. Ebyen cheri, bagay sa pa enterese m ankò papa. Mwen menm m lave men m. Ebyen ok Jenny, ale, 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 ale. Ebyen ale, m te prale cheri. Wi Jenny, ale, m pa ka tande w la ankò. Ah, ou te di w anvi wè m non? Jenny, vas-y, ok, vas-y. Tande m t ap pale de li. Bye bye. Enpav, m mande w pou li, w ap vin fè stil. Sa ka rive, men lanmou pa mande sa. Se ke so san m al ansanm avè l, depi de premye jou m te rankontre l lan, m p ap ba w manti, san m vrèman al ansanm avè l. Oh my God, depi premye jou w te rankontre l la? Wi. Se sa. Ebyen, de tout fason cheri, ou jwenn a moun pa w la, ou mandyan nan lari. Kontinye. Alò, mwen menm, sa vle di pou m ta renmen, pou m al renmen a yon mandyan, yon moun k ap mande. Kounye a la kou w ap mache yon kote pou moun la di, oh, men madanm moun ki mesye ki te konn ap mande la, kiyès? Non, m te panse, ou wè m te gentan kontan, m panse se yon moun serye w te jwenn. Ki jan de moun, ki jan de vi sa a? Ah, pitit, ban m di w, sa, ban m di w, si tou kòm, si li chwazi mande, paske li pa vle fè yon seri de bagay ki fè l chwazi mande. Vrèman. Imajine w, gade byen. Gen lòt jèn gason nan lari a, gade yon seri de bagay y ap fè, li menm li pa chwazi fè sa, li prefere chwazi mande. Se ke si ke li chwazi fè sa, li pa chwazi fè yon bagay ki mal. So, m panse ke se yon bòn moun li ye. Bon, de tout fason, alò, m te kontan wè w. Mèsi pou bon nouvèl la, paske w bon mandyan, alò, bòn vi. M dakò. Chet mesye! Lavi pap di w vre menn. Sa k ta di jounen jodi a, se mwen a Sandrine ki pou ta separe nou. So pou manman l ap di sa m pa ye menn. Dam nan, li ban m nimewo Reji pou lajwa, tout rele m ap rele misye m pa ka jwenn li. E mèt kay ap mete m cho yo prèske mete m deyò wi. Nan moman sa la e sèl misye ki espwa m. M pa gen moute, m pa gen desann, m pa konn sa pou m fè menm. Nan ka sa, m ap viv ak sa m genyen menm. Ou sonje dosye m t ap pale ansanm avè w lan menn? Yeah, yeah, Leika, Leika, yeah. Sa k genyen menn? Monchè menn, manzè menn, m sonje m te di w, li te mande m yon lis menn, men m pa t ka jwenn lis m te ba li, pa vre? Sa vle di menn, m te oblije al chèche yon pye bagay perik m te pot pou li. Manzè te voye l nan vizaj mwen menn. Monchè bagay sa tèlman ap domine m menn, so m bezwen kèlke konsèy menn. M pa konn sa m fè nan ka sa menn. Wè, m te gentan pale avè w deja, man. M te gentan di w konsa, ou fanm ki renmen w nan baz, se yon ba l yon bèf, men, l ap satisfè avè l. Manzè pa t renmen w vre, men. E kounya m vin wè sa, men. So, tout sa ou t ap di m yo verite yo te ye, men. Wi, men. E pou byen nou t ap pale. E pou byen nou t ap pale, mwen m pa ba w move konsèy, monchè. Monchè frè, pou m byen di w, men, ou raple w de, m pa konn si w raple w demwazèl sa. E demwazèl te pran telefòn pou li an, men. Wè, wè, sa lè patnè a te rale zam sou mwen. Yeah, manzè menn, m bezwen manzè menn pou m mande l padon, men m pa ka jwenn manzè menn. Tout kote m pase menn, chèche manzè, m pa ka jwenn manzè non menn. Genlè manzè pa ret nan zòn nan ankò? Monchè m pa konnen menn, paske m bezwen manzè m mande l padon menn, m bezwen l menn. Wi menn, se sa m ap di w menn, chache manzè toujou menn pou w ka jwenn li. Antouka menn, m ta swete w ede m chèche l. Depi m jwenn li m ap di w sa. M pa chalè non menn, m te la wi. Enben ok. Yes, yes. Bonswa bèl madam. Bonswa. A kòman w ap mache nan lari a konsa la? Ou genlè pa bezwen travay. Travay? M bezwen wi. M pral ba w yon bèl travay. Ki jan de travay li ye? Ah, ba, yon travay byen nòmal wi. Sa di, kote m ap travay la, yo ban m chache yon moun. Yon patnè. Men m konnen fanm yo ka fè bagay yo pi fasil. M ta renmen tankou w al sedwi misye mwen, wè pito pou, w ap jwenn kòb wi, ou pa bezwen bat kò w non. La femme mesye, la femme, la femme mesye, gad sa fanm nan fè nèg la non. Sot nan kout bay nan figi paw. Ekip pam! Sak pase? Ou pa pale pou kòw. M gen misyon pou ou tande. Nan ki legliz? A pale de legliz ou menm. Sa pi bon ke legliz wi. Misyon serye m pral jere a. Kinlove! Men pou m al sedwi l pou ou? Wi, epi tou ou konnen fanm ka fè bagay yo pi fasil men gen yon pakèt nèg sou kou. Li pa ka pase. M pa gen pwoblèm avè w non, fanm ka fè bagay yo pi byen pa vre? Ou ka sedwi misye. Ou pa gen sè? Ah. Ou pa gen kouzin? Eh kòb m ap bay, w ap di bagay sa yo. Men si se kòb w ap bay, m panse w ka plis bay fanm ou li, tankou fè fanm ou jwenn travay l ap pi bon, kòb la ap ret yon sèl kote. Ou wè sa k pa bon an? Sa k pa bon? Ou p ap travay m ba w yon bèl travay konsa. M p ap travay, m p ap travay ou ban m yon bèl travay. Poukisa w pa bay fanm ou li? M pa gen fanmi. Ou pa gen fanmi? M pa gen moun Ayiti tankou ki ka ede m fè bagay sa yo. Al chèche yon lòt moun. Ah. Frekan, lòt la annik wè m ap pase ap vin di m pral sedwi moun. Ou wè sa k pa bon an? Ou wè sa k pa bon. A bon travay. M pa di w plis ke sa wi men. Bon travay ou fè tchengue la. Men sa Kinlove genyen. Li ba w kòb la kounye a, tout bagay ok. M te gen misyon pou m te ki misye. Ou bay sa vag? Bay vag, m jwenn yon gwoup nèg. Nèg yo dèyè misye pou yo fizye l. Nèg yo ban m fè misyon. Yo ban m chache. Non sèlman yo ban m chache misye, e yo met materyèl nan men m. Nenpòt kote m kwaze a misye, misye dead. Sa nèg la gen avè w frè? Ah, m pa t gentan di w sa misye gen avè m menn. Kòmsi poutèt nèg la ban m yon kòb menn li pa ba ou l menn. Ah, poutèt sa w benyen sa sèlman monchè. M konn Kinlove ke mwen menm. M pa voye lò pantè sou Kinlove wi menn. E pa de kesyon avè m menn. M annik mande nèg la vas-y ban mwen menn. Èske w ap ede m kill misye? M pa t kapab frè. A m konnen w renmen kòb, nèg yo gen kòb wi papa. M renmen kòb menn, men e pa nan sak sa yo menn. Ah bay, y ap pale w bagay kòb kounye a w nan bagay grapya yo menm. W ap tou ret jan w ye a. Ou al tou mande Kinlove 15 goud wi. Grapya, y ap mete w nan bagay pou tou, pou tou, pou tou leve atè a. E kòb serye m pral fè a nèg yo wi menn. Baz, antoulèka baz m ap tou di w wè, lè w wè m la, fè isi. Wè ekip mwen w ye menn w ap fè makak menn. Ah, m pa nan radòt sa papa. Zanmi, w ap ede m kill nèg la wi. Lapolis vin dèyè m la baz, m pa ladann frè. Jere bagay ou pou kò w frè. Ah, sa w ap fè m la menn? Ah, yo, sa e tanperaman m. Enben antouka papa, èvè jan, èvè jan m ap fizye misye, m ap fè kòb la.